Bonjour, bonsoir, sa depan de lè nap gade videyo an. Jan nap gade la, nou pral fè yon ti kibi ansanm. Sa se epis mwen te gentan prepare ki te nan frijidè m. Mwen gen pèsi, sizann yo, vyann mouli, tou sa. Nou menm nou ka prepare vyann nou jan nou vle. Chak moun fè manje yo jan yo kapab. La nou gentan mete zonyon yo, piman dous yo ansanm. La se ble nou kap tranpe. Epi apre nou pral mete ble an degoute pou nou pase l nan food processor. Men ni ble nou ap degoute. Nou pral pase l nan food processor a pou l ka fè yon ti kole. Nou pa vle pou kibi an gaye nan lwil la. Epi n ap fè yon ti pase li konsa la. Nou pa pase l twòp pou l vin tounen yon bagay ki mou mou tankou yon farin non. N ap ba l yon ti bagay lè n santi li kole. Nou wè jan l soti? Kounye a n ap retire li pou n vide l. Men nan pati sa a, nan vyann mouli an, mwen pa mete tout ladan l. Mwen pral melanje l a ti vyann mouli m te prepare a, gon lòt pati vyann mouli mwen pral kuit apa pou m ka mete l anndan l. La n ap gade la, n ap mete ti vyann mouli nou, n ap byen melanje tout ansanm. Epi ann swiv. Ok. Nou byen melanje yo la. Jan n ap gade an la. Timoun, tanpri envite moun pataje chèn mwen an. Envite moun al swiv li, ankouraje m, ban m sipò nou, mèsi davans. Ok, la se vyann mwen an, m ta prepare yon pati nan vyann mouli an. Epi apre nou pral kòmanse kibi an, nou wè kòman kibi an vin ye, sa se ble a ki melanje a vyann. Kounye a nou pral prepare l, nou mete lwil nou byen cho, make sure nou gen anpil lwil pou tèt kibi an, lè l nan lwil lan pou l kouvri. Pou lwil lan toujou kouvri l. Ok, la n ap prepare kibi nou. Fòk men nou pwòp. Toujou sonje lave men nou lè n ap fè bagay pou nou bay moun manje, ok? Ke nou fon ti twou ladan l jis pou nou ka mete vyann nan ladan. Epi se konsa, byen fasil, li pa gen anyen ki konplike ladan l. Li vrèman bon timoun. Nou ka eseye fè l lakay nou tou. Li vrèman bon. Ann gade ansanm, ann gade. Nou wè jan m fè l? Epi nou fon ti peze l pou l ka fasil pou nou. Epi nou fèmen kibi nou. Nou wè, epi nou ba li fòm nan. Nou wè jan ble an vin ye, se sa k fè ke li pa kapab, kòmsi lè li vin ale nan lwil lan pou li al gaye, pou l sal lwil lan. Lè konsa kibi an p ap reyisi. Nou wè l, ti zonyon nou, ti piman dous nou, byen bèl. Nou wè jan l ye. Ann fè yon lòt ansanm. Sa se vyann nan ki melanje a yon pati vyann mouli. Nan vyann mouli m te asezone an. Ok, ok, ok. Ok, nou mete ti vyann nou anndan. Ou pa bezwen mete yon pakèt vyann non. M konnen nou renmen ti vyann nou, men nou pa bezwen mete yon pakèt anndan. Pa bliye, ble an deja melanje a vyann. Ok, n ap gade la. Sa se kibi nou. Nou fè yon lòt. Epi, nou pral mete yo nan lwil. Li byen fasil, timoun. Si m di nou yon bagay, n a di m manti, premye fwa m fè kibi. M potko janm fè kibi. Se premye fwa, yon moun jis, m ap mande kijan, epi li eksplike m. M fè kibi, epi m pataje l avè nou. Nou ka fè l tou. Si m ka fè l, nou ka fè l tou. Ann ale. La, kibi nou wè jan lwil lan byen kouvri yo, lwil lan kouvri tout bagay nèt. Sa vle di kibi a pa pral gaye. Nou wè li la, m itilize yon bagay pou m ka mete yo degoute pou yo pa kenbe lwil. Epi nou pral wè. Delisye. Vrèman bon, timoun. Vrèman bon. N ap ajoute ti sitwon nou. Nou menm si nou vle met piman, nou ka mete piman. Mwen menm m pa t mete piman. M jis fè yon dekò a sitwon. Nou ka pran sitwon jòn, sitwon vè, sa depan de nou menm. Jan nou vle. M a di nou jan l te bon. Mèsi, m swete nou swiv paj mwen an, kòmante, pataje l a zanmi nou. Mèsi. Bye bye.